Monchè, e nou te konstate kòman ane 2021 an te pase mal. E se yon ane eksepsyonèl lè w gade, se yon ane ki pote anpil moun ale. E pami moun yo, lanmò prezidan repiblik la. Bon, ane sa ale, men lè n ap gade dimansyon ane 2022 a, kòman l ap avanse, sitou ak yon fyèv, yon fyèv ki pran prèske tout moun, tout moun ou rele, tout moun ou pale avè l. Ou tande moun sa kouche anba fyèv, moun sa pa ka leve. Ou swadizan di ou gen otorite, ou pa janm tande yonn ki di anyen sou fyèv sa k ap ravaje popilasyon an. E pou nou menm, ane 2022 a se yon ane, bon nou pa vle predi mal, men se yon ane ki pa gen anyen k ap pral fèt ladan l, ke sur le plan politique, ke sur le plan administratif, ke sur le plan juridique. Paske jodi a n ap di l byen, tout sa k ap pase, tout sa n ap gade, se de bagay k ap pase hors la loi, ki pa gen anyen arevwa avèk lalwa. W ap di m ke genyen 10 senatè, 10 senatè ki kote? Nan ki sa? Ki sa ki ba yo dwa pou yo envesti palman an a tit de senatè? Ki sa ki ba yo dwa pou yo touche, kontinye ap touche lajan a tit de senatè? W ap di m premye minis, premye minis ki sa? Ki sa ki ba l dwa a tit pou Ariel Henry ap vante tèt li premye minis? Premye minis a kiyès? Ki dwa li genyen pou l syeje primati a a tit de premye minis? Se kòmsi w wè se yon gòg magòg, pa gen anyen k ap fèt, yon leta inegzistan, ou kapab gade l ak nou tout. Pa gen leta, pa gen anyen. E jodi a ou gade se yon leta parya, yon leta bandi, kote se bandi k ap fè aktyalite, timoun pa ka al lekòl, kidnaping ap ogmante, epi yon gwoup nèg ap fè chèlbè, yo pran leta an otaj, y ap woule bèl machin, gaspiye lajan leta, se yon gwoup nèg k ap se chak k ap fete fen dane yo, e gen pèdiyèm, nèg yo byen ekipe, yo menm yo pa sibi enfliyans kidnaping nan, dayè se dè hors la loi, yo pa gen okenn baz legal ki mete yo, yo fè sa yo vle, kòmsi nou nan yon jungle, nou nan yon diktati fewòs, ke nou pa wè ni devan ni dèyè. M pa pral repete nenpòt bagay moun ap di nan lari a, paske pa gen kesyon de manda Jovenel t ap fini 7 fevriye 2020, tout moun konnen 7 fevriye 2021 manda prezidan Jovenel te fini. Tout moun konnen apre 7 fevriye 2021 pa te genyen kesyon de manda prezidan Jovenel ankò, sa fè tout moun te klè ke prezidan Jovenel apre 7 fevriye 2021 se te yon prezidan enkonstitisyonèl. Men jodi a, Ariel Henry pa gen okenn baz legal ki mete l la, Ariel Henry pa ka ap klewonnen, bon m pa konnen si peyi a se yon eritaj li ye, m pa konnen si se te wa Jovenel te ye, epi Ariel Henry se premye pitit gason l, li vin kouwone wa tou, m pa konnen. Men si se pa nan sans sa Ariel Henry vin wa, m pa kwè ke Ariel Henry gen anyen ke li kòm siksesyon de pèsonn moun, sèlman ke n ap gade se yon peyi ki gen yon bann tchoul blan, yon bann esklav, esklav nan mantal, nou lese nou dirije san dwa, san anyen, avèk la volonte de lentènasyonal. Jodi a sa k ta dwe fèt, fò ta genyen yon chita lajman laj avèk fòs viv peyi a, avèk moun ki pa gen men yo tranpe nan bagay kòripsyon, avèk moun ki pa gen men yo tranpe nan bagay asasina, avèk moun ki pa gen men yo tranpe nan kesyon kidnaping, avèk moun ki pa gen men yo tranpe nan kesyon asosyasyon de malfektè, avèk de moun ki sen, avèk de moun ki saj pou mennen, pou gen yon gouvènman de konsansis pou mennen peyi a e pou òganize eleksyon prese prese.